M panse ou deja tande nouvèl sa, ke peyi Etazini gen yon pwogram viza travay ke peyi Dayiti retwouve li ladann, kote yon Ayisyen ap gen opòtinite rantre ak yon viza pou l al travay nan peyi Etazini, pou l al keyi lajan. Ou deja tande nouvèl sa, anpil moun pale l nan zòrèy ou. Gen youn nan kesyon ke Ayisyen yo poze nan moman. Si Etazini ap bay viza vre, poutèt kisa l pa ede moun ki Meksik yo? Poutèt kisa li chwazi depòte moun ki rantre ilegal yo? Li te ka ba yo viza sa pou yo travay. Men, m gon kesyon pou m poze w. Rantre nan yon peyi anndan yon pwogram avèk rantre anndan yon peyi kòm imigran ilegal, kisa w konprann de sa? E m gon lòt kesyon pou ou, èske w panse genyen plis Meksiken ki ilegal nan peyi Etazini ke plis Ayisyen ki ilegal anndan peyi Etazini? Gen anviwon 66 mil viza ki bay chak ane anndan pwogram H2 yo. 74 pousan Meksiken se yo menm ki jwi de opòtinite sa. Se pa maji, se pa nan dyab ke y ale. Yo fè egzakteman sa ke m vin eksplike w la la. Meksiken sa yo rantre Etazini ak tout viza tanporè yo y al travay, se paske yo envesti anndan pwogram nan. Yo konprann pwogram nan epi yo aplike, yo jwenn tout avantaj pwogram nan. Men nou menm, otreman di, se pa sa ke nou fè. Jodi an, ak 30 pousan pèp ayisyen pral kòmanse jwi de privilèj sa. Avèk tout teknik Meksiken yo anplwaye a, se li n pral anplwaye tou. E nou kapab jwi de 30 pousan. M ap envite w kounya, ou menm k ap swiv mwen sou nenpòt platfòm, peze bouton abone a. Pran klòch la mete li sou tout, avèk mwen pou kapab gen tout dènye videyo m yo. Gon pwovèb lakay ki di, ou chanje chemiz pou moun ki swe pou ou. Si ou abone, ou pataje, se nòmal pou m chèche enfòmasyon pou m pataje avèk ou. Ede w nan nimewo WhatsApp mwen an ki se +55 95 99 14 50 879. Si m gen yon bon samariten ki twouve li nan peyi Etazini ki kapab ba w yon kout men, m kapab mande li tou pou li ede w. Paske se sa m dwe fè pou ou paske ou chanje chemiz pou mwen. Ou abone avè m, ou pataje videyo m yo. Se nòmal pou m pa egoyis avèk ou. Men si w pa ede m, m pa wè rezon pou m ede w. Paske m pa papa Bondye. Menm Bondye, pou l ede w fòk ou priye l, fòk ou sèvi l, fòk ou rann glwa a li pou l ede w. Sinon, w ap rete w ap viv, Bondye p ap okipe w. Menm jan pou mwen tou, m p ap okipe w si w pa ede m. Zanmi m yo, men teknik la. Pa gen manti nan sa. Diferans Meksiken avèk Ayisyen yo. Ayisyen gon ti pwoblèm pou nou kòmanse. Nou renmen rakèt. Depi l pa rakèt, li pa nou. Nou p ap satisfè. Moun nan mande nou 1000 dola, moun nan mande nou 100 dola, 300 dola, nou ba l 300 dola epi li ban nou viza nou oubyen li fè nou vwayaje. Se nan sa ke nou kwè. Se pa sèlman nou menm, anpil peyi pòv yo. Men Meksiken yo menm kisa yo fè? Yo kwè nan teknik aplikasyon pwogram nan. Lè yon zanmi rantre Etazini al travay, li bay bon sèvis anndan antrepriz la. Lè yo bezwen yon bon moun ki kapab bay bon sèvis nan antrepriz la, epi li di ke l gon moun. Nenpòt moun ki bay bon sèvis anndan antrepriz lan, lè patwon an bezwen yon moun li di l gon moun, se nòmal pou yo pran moun li di ke l genyen an paske li menm si l bay bon sèvis, se nòmal ke moun li pral bay la ap bay bon sèvis tou. Ebyen, on Meksiken pran on lòt Meksiken, on lòt Meksiken pran on lòt Meksiken. Paske anndan pwogram viza H2A, H2B a gen on sèl sekrè ladan li, se jwenn yon moun ki gen yon antrepriz anndan peyi Etazini ki kapab ba w travay, epi ou menm w ap kapab tou soti nan peyi w avèk yon viza. Fòk ou jwenn yon moun anndan peyi Etazini ki voye chèche w menm pou vin travay. Se sa ki tout sekrè a. Se sa tou ke Meksiken yo metrize, lè yo rantre yo bay bon sèvis, epi yo menm apre sa, yo mande pou rantre Ti Jan, Ti Pyè, Ti Pòl pou yo, men kòm se espanyòl, Jose Vardes Martinez. Èske nou konprann? Epi gen yon lòt sekrè anndan ke yo anplwaye ankò. Lè ke viza tanporè sa fini, Si travay la pa ta deside renouvle li, yo retounen o Meksik. Sa se youn nan sekrè a. Poutèt kisa yo retounen? Si ke tout moun sa yo ki rantre, 74 pousan anpil, moun sa yo, yo pral vini ilegal nan peyi an imedyatman kontra travay la fini. Yo retounen, paske nan nonb de tan yo fè Etazini an, yo gentan travay, yo voye kòb Meksik, yo fè kay, yo fè biznis, lè yo retounen yo gen kòman pou yo viv. Men ki pwoblèm nou menm bò kote pa nou? Lè yon Ayisyen tonbe anndan yon travay, se rarman ou jwenn youn ki fè linyon fè lafòs, ki enterese yon lòt vini. Pafwa, nou pa mete moun nan, se pa paske nou pa vle, men se pafwa pou movèz konpòteman, nou pa ta renmen moun nan al mal aji anndan travay la, epi kounya pou nou menm nou vin gen pwoblèm. Lòt pwoblèm nan tou, lè ke nou rive nan peyi sa yo, n ap travay, nou prèske pa ka envesti lakay, paske nèg bandi yo p ap kite nou gen lavi, bandi yo pa kite nou envesti, e pafwa tou se yon fanmi, yon zanmi ki gen malfwa, lè w fè ti kòb la nan keyi tomat la, ou voye l lakay, nèg la pran kòb 10 sak siman, l achte 3 sak siman, nèg la pran kòb 20 ba fè, li achte 5 ba fè. Kounye a lè w tounen, ou pa gen vrèman ase pou viv. E retounen pou viv, bagay la vin pa fasil pou ou, sa vin koz ke anpil nan nou gen ide rete nan peyi an. Se sa t fè grann ou te gen viza. L al keyi tomat, l al keyi fwi. Kounye a sè w la antre sou rezidans, manman w antre sou rezidans. Menm ou ka poze tèt ou kesyon, kòman grann ou, granpapa w te fè gen viza? Se la ke yo te pase, se nan menm chimen an. Kounye a, koz nou menm, nou kapab rete nan peyi an, sa vin koz ke nou on ti jan sible. Men pa gen twòp diferans vre. Se m ap moutre w kisa ki koz ke a 74 pousan ke Meksiken yo jwi de privilèj la. Èske nou la? Kounye a, ki teknik nou menm antanke Ayisyen nou kapab anplwaye? Ban m fè w konprann ankò si w apèn ap swiv videyo sa, viza H2A, H2B a, yo sèlman mete 2 lèt ki pou diferansye viza yo. A, ki pou se pati agrikilti an, kote w pral travay nan jaden, sa ki gen rapò avèk agwonomi. E pati B a, se tout sa k pa gen rapò avèk agwonomi, ki kapab ferayè, chapant, pent. Èske n konprann? E youn nan bèl avantaj ke l bay ankò, ou pa bezwen te yon filozòf, ou pa t bezwen te yon nèg ki te pase sou ban inivèsite, ou pa t bezwen yon nèg ki gen anpil eksperyans, ou sèlman bezwen yon sèl bagay, yon moun ki gen yon djòb Etazini, li estime ke li bezwen yon moun ki pou fè djòb la, epi li pran w pou fè djòb la. Epi akoz de pwogram sa ki bay opòtinite pou vini, se sèlman al anbasad ba w viza w epi bon vwayaj. Nou wè jan l ye. Nou wè jan l fasil. Men, kounye a, nou menm nou dwe aksantye sou estrateji sa yo. Se on tonton pran on matant, yon matant pran on sè, yon frè pran on tonton, kòman w pral fè l? Se pa rapò avèk relasyon ke w devlope avèk yon antreprenè, yon biznismann, yon mèt yon konpayi nan peyi an. Epi ou kapab mande li, sa pe arive ke ou pa gen twò bon relasyon avèk yon mèt travay ke w ap travay avèk li. Ebyen, nou pa twò sòt, nou pa twò enbesil, ekri l on lèt. Voye yon imèl pou li, pandan w nan travay la, idantifye w kòm entèl, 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 k ap bay bon sèvis nan konpayi an, men tèl pwogram ke peyi Etazini mete, m gen yon tonton m la, m gen yon matant mwen la, m ta renmen l jwi de privilèj la, silvouplè èske w ka ede? Sa pe arive ke yo refize youn, de, twa, kat, men alafen ou jwenn nan sou 100 demand ki fèt konsa, nou ka jwenn yon 10, 15, 20 ki bon. Ebyen, si ke yon fanmi pa ede paske nan lavi, fanmi pa twò ede tèlman non. Ou konn jwenn yon bon zanmi ki ede w pi plis ke yon fanmi. Wi tou, ou konn jwenn yon bon fanmi ki gen kè sansib ki ede w plis pase yon zanmi. Se vice versa. Bagay la se l'union fait la force. L'union fait la force. Pa gen anyen ladann ankò. Se jwenn yon papye ki di ke w ap vini travay nan peyi Etazini epi ou deja gen viza w, ou al keyi lajan. Pa gen anyen non zanmi m. Pou bingo se sa l ye. Se l'union fait la force. Se tonton ede w, matant ou ede w, frè sè w ede w. Epi konsa n ap jwenn opòtinite a. Gen moun ki konn di ekri travay la. Wi sa pe arive ke w ekri yon travay, men m pa fin garanti w a 100 pou 100, paske bagay an liy nan pafwa l konn pa twò mache, l pran anpil tan, men si w gen yon bon moun reyèlman k pale avèk yon moun pou ou, ou ka jwenn opòtinite. Ou deja bingo, si w abone, si w pataje, chak ti sa m jwenn, chak ti avantaj m jwenn, m ap pote yo pou ou sou chanèl sa, sitou imigran ayisyen an ki sou Facebook. Abone, pataje, si w te renmen videyo m nan, ban m yon like. N ap wè pou yon lòt videyo.